Lajan, lajan, lajan. Fanm mawon, nèg mawon, men ki jan ou fè lajan! Wonderful woman, wonderful man, this is how you make money, money, money. Money so sweet on the side over here, we don't even call it money, we call it nini. Sweet nini. So today, I'm here to tell you, hey, I'm no longer speaking this language because my cousin was making fun of me. He said, hey, King CZ, what are you speaking? I said, I'm speaking nèg mawon, you know, English creolized. He goes, what? This is not English, this is not Creole. What you speaking? Nobody understand. No, oh, I thought I was speaking perfect English. You know, because last year, I went to take the COVID shot, right? They gave me the shot, and then when they gave me the shot, in the middle of the shot, I said, ouch. You know, it hurts. I said, ouch. So I used to speak Creole before, and when I said the ouch, I said, oh, ouch, I can speak English now. Ok, e dezòmè m pa pale anglè ankò, e lè m pale anglè a, yo pa konprann ni. Lè anglè a sot nan bouch mwen, yo pa konprann ni. Lè touris yo vin Ayiti, lè yon Ameriken antre nan peyi a, tout moun konprann sa l di a, men lè e menm k ap pale anglè a, yo pa konprann. En pwoblèm bon, sa prèv se nèg mawon m ye, nèg mawon an pale anglè a, nèg mawon ret orijinal, pale kreyòl la, all the way. M t ap eseye pale anglè a pou ti dyaspora sa k bò isit la, yo pa konn pale kreyòl, sa m ta fè bagay la, epoutan, manti, lè yo wè m gade anyen menm. E, so, nèg mawon, an kreyòl, big time. Pyès kay m dwe, m pa gen kay non, mwen. Men kay la anlè a sou tèt mwen bon. Bon, jodi a te gen e foutbòl. Misye t ap bwè tafya, misye pa, misye nou pa tande la, misye lwen. E, wi, mwen menm yon vye lak nou pa ban mwen la, kounye a m san lè peti kay la la, kèk gwo son tablo m achte. Kèk, bon m pa achte tablo a, yo fè m kado tablo a. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I love you.